Mwen se Maurice Vernet, mwen se PDG yon jounal an liy ki se Tribune Populaire, epi mwen genyen yon lòt ankò ki se Malabar Tribune Populaire. Mwen se yon jounalis ki genyen yon jounal ekrit ki mwen tèlman ekri anpil sou rezo a. Se konsa ke mwen ekri an favè gouvèneman an. M toujou ekri an favè gouvèneman an. Epi mwen fè yon piblikasyon. Mwen fè yon piblikasyon, se konsa m pral jwenn yon moun ki se Ranplè. Li di ke li se direktè jeneral dè dwàn. Epi li di m ke li renmen fason ke m ekri, se a felisite, monchè, kenbe la. An palan de nouvo direktè dwàn. Non, sa se ansyen direktè, sa ki vin ansyen direktè kounye a, ki se Ranplè. Ki te antre an kominikasyon avè m. Li menm, lè m al swiv paj Tribune Populaire, m al gade moun ki abòne, mwen wè ke l pami les abonnés. Èske w konprann? Epi, se konsa, li di m konsa, men m ka ba w yon djòb. M di l konsa, e w ap wè tout mesaj sa yo sou telefòn mwen, m pa siprime anyen. Li di m ka ba w yon djòb, m di, anben, pa gen pwoblèm. Se w ki konnen, paske tout ti jèn bezwen djòb. Kounye a, l di m konsa, anben m ap ba w yon djòb. Kòm nan moman an ke yo revoke m, mwen se konseye imedya Mesye Walter Gabelus, ki se nouvo direktè jeneral de la dwàn, dè dwàn, anfèt, li di m konsa, lèt la m vin pa ka siyen l ankò, il fo ke se direktè, nouvo direktè a. Nouvo direktè a k siyen l. Otomatikman ke nouvo direktè a, mwen nan biwo ansanm avèk li, m ap siyen, m ap fè l siyen lèt la, m ap fè l voye l ba ou. Se konsa, pandan ke mwen nan biwo travay mwen ki se Seduc, nan otèl Impératrice la, mwen wè l rele m de fwa. Toujou Ranplè. Mwen wè l rele m de fwa. Lè l rele mwen, epi mwen di, oh, apa DG a te rele m, ki mirak? Mwen retounen nan apèl. Men, pandan ke m retounen nan apèl, li kite de mesaj. Li kite yon mesaj pou mwen. Voye yon pyès pou mwen, yon pyès idantifikasyon pou mwen kounye a. Kounye a m voye matrikil mwen ban mwen, men yo sou telefòn nan, ou wè kote m voye yo pou li tou. M voye kat idantifikasyon m ba li. Epi apre kèlke minit, li voye yon lèt ban mwen pa PDF. Li di m al sòti li, apre sa rele l. Mwen deplase, soti nan biwo a nan ri Repiblikèn nan, mwen travèse, mwen ale nan ri Lajistis la, mwen sòti lèt la, epi mwen retounen vin nan biwo travay mwen, fini m fini m rele l. Lè m rele l, li di, anben, ou jwenn lèt la, mwen pral rele anba, m di l, kesyon m poze l, m di, èske ou gentan soumèt direksyon dwàn Miragwàn nan deja lèt la? Li di m wi, lendi pou m desann. Se lendi, m mèt desann lendi, lendi, rive anba a, epi pou yo kapab. Sè ke l reponn, li di w ke li pale ansanm avèk direktè dwàn Miragwàn nan. Wi, sa lè l pale avè m nan telefòn. Men tout mesaj ekrit yo, yo sou telefòn nan, m pa siprime anyen ditou, ditou, ditou. Kounye a, sa k pase menm? Kounye a, sa k pase? Kounye a, jodi a, jodi lendi a, mwen desann, mwen ale anba a, lè mwen rive anba a, mwen ret tann direktè dwàn de Miragwàn nan vini, epi mwen prezante l lèt la. Mwen prezante l lèt la, li di m ke li poko jwenn korespondans sa. M di l anben si ke w poko jwenn korespondans la, li di anben al fè yon ti chita nan sal datant la, epi mwen chita nan sal datant la avèk madanm mwen, epi mèt Peterson Pierre, e jesyonè Fisyen, epi li di m akontan, jesyonè Fisyen bezwen al fè ti pipi, yo di yo entèdi, yo di espas la, nou pa kapab, Kote li al, li entèdi. Li entèdi, nou pa ka sòti. Nou pa ka sòti. Ki koz ki fè yo di w yo? Pa rapò, genlè, pou mwen menm, se lè ke yo fin fè lè direktè dwàn Miragwàn nan fin fè direktè jeneral dè dwàn fè verifikasyon de lèt la, epi yo wè lèt la pa otantik. Men pandan w anndan, èske w pa t rele moun ki ba w djòb la? Pandan m anndan, tout, mwen eseye fè kontak avèk Ranplè, mwen pa jwenn Ranplè. Kounye a, sa komisè Muscadin di w? Komisè Muscadin, li ap fè travay li, li di ke se direksyon jeneral dè dwàn ki ba li, ki fòme l, ki enfòme li, epi yo di l ke konsa pou li arete mwen. Anfèt, pou le moman ke mwen an eta. Èske lèt sa se yon fo lèt li ye? Mwen pa gen yon espètiz nan sa. M pa yon espè de la matière pou m te kapab konprann èske se yon fo lèt. E kisa w ap mande kounye a la? Kisa m ap mande? Anfèt, si ke li ta yon fo lèt oubyen donk se ta yon trak, E mwen se yon jounalis, e nan lavi sa, tout jèn ta toujou bezwen travay. Tout jèn ta toujou bezwen travay, paske nou ap viv nan yon peyi ki trè di, ki gen yon difikilte pou lajenès avanse. Anfèt, lòske misye fè m kado travay la, w ap wè m gen mesaj yo sou telefòn mwen, mwen di l mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen poko ka fin di w mèsi pou sa w fè pou mwen. Èske w konprann? Anfèt, jodi a, mwen la. M ap ret tann kisa k ap vini, kisa ki. On ti rapèl sou moun ki ba w djòb la, kisa l ye? Ranplè, ansyen direktè ladwàn, ansyen direktè dè dwàn. Aktyèlman, kisa l ye? Misye te di m ke li menm li pa gen posibilite pou l siyen lèt pou mwen, men li se konseye imedya e nouvo direktè dè dwàn. E li di m konsa, ke se nouvo direktè a l ap fè siyen lèt la otomatikman ansyen direktè. Ok, pòs sa l te ba ou a, ki pòs li te ye menm? Responsab kominikasyon de la douane de Miragwàn.